Kòman nou ye guys, se Fikesi Fashion modèl jenès sa pa gen 2. Jodi a m gon randevou biznis, yon business meeting. So nou pral wè kijan m pral abiye trè nòmal, trè klas e mwen pap mete gwo koulè sou mwen. Ann ale ansanm avè m, ann balanse. Yeah. So m pran pantalon nwa, trè nòmal, trè klas. E make sure ke ou pran yon casual shoes, si ke se pa yon vès konplè ke w ap mete, ou pa bezwen mete yon Oxford shoes. Oxford shoes la nou konnen se soulye a lasèt, mwen pran yon casual shoes, ok? Sa m ka di yon Chinese tou. Yeah. Nou wè? Ann balanse. Yes, men flannè a. Ok, toujou sonje sa guys. Lè w prale nan yon entèvyou travay oubyen w prale nan yon meeting pou yon biznis, so toujou bat pou mete de koulè natirèl sou ou ki pa twò kòmsi cho, twò koulè ki cho. So, ou ka mete gri, ou ka mete ble maren, ou ka mete mawon, ou ka mete nwa. So mwen m abiye an gri e nwa. Ok? Epi pa janm bliye sa, valiz. Yon valiz konsa ke ou bezwen lè w prale lan yon meeting pou biznis oubyen lan yon entèvyou travay. Kote ke se lan entèvyou travay lan, w ap gen dokiman, bagay pyès ou, tout bagay sa yo ladan l. E pou biznis lan, tout bagay biznis mwen ladan l la, kote ke nenpòt papye yo mande m pou biznis mwen, m ap ka just ouvri l pou m bay li. So, se konsa ke li ye, ou ka toujou ouvè vès lan, ou ka toujou detache vès lan, pou w ka pi alèz, paske lè w pase valiz lan, ou konnen l vin fè ti defo tou piti, men tout bagay nòmal, men kijan ke outfit lan soti. Trè klas, trè nòmal, trè fòmèl. So, m swete ke nou konprann sa. Se te Vikese Fashion ki te. Audio Jungle. Audio.